Senè yo, ekri yon let, voye bay premier-ministre Karikoni, mesye sa yo ki nan prizon nan peyi da iti, se pa yo menm ki touye prezident. Se la polis nasyonal ki te kondwi yo kay prezident. Yo pa des asasen. Koze yo papi ti, mbra l'explike yo, ki sa ki ekri nan let si la. Sa geye plis pase toazan, Depi diset mersenè kolombye, yo nan prison nan peyi da Haiti. Nan let sa, fami yo voye bay premier minis lan, yo mande pou ge travay ki fet sou dosye sa. E, ge minis sa fe etranje Haiti ansam avèk la Kolombi ki supose travay ansam pou kapab jwen yo antote. Objektif la se pou asure respè Procedi jidisyen yo pou milite ke yo akwize nan kesyon asasina prezident Jovenel Moïse. Fami yo afirme yo te vini nan peyi da Iti nan bu pou ke yo te kapab fe yon travay onet. Diset mesene kolombien yo yo nan prizon pou asasina prezident Jovenel Moïse depi apre 7 jiyen 2021. sa fè anviron 39 mwa pe pa isye. Se lò fòm yò, mè sya sa yò ki nan prizon, yon pa benefisye yon proses formel epi garanti epi pou la justis kapap fèt alò nan dosye si la. E chak jou kap pase, dosye sa apre yon lot anple. Yon kondisyon ki patikilyeman difisil pou etranje yo kapab rive jwen libetey yo. Fami yo afirme anko yo lot fwa, po ach yo, se la polis nasyonal ki te pran yo mene yo kay prezident. Se pat yo menm ki te deside obo mate, soti la kay yo travese epi vin touye jovenel Moise. Se la polis ki te pran yo mene yo kay prezident pou al touye. Eh bien, frères et sœurs bien-aimés, ils prennent des mécènes comme des boucles émissaire. Donc, organisation criminelle qui assassine président, ils supposé payer pour ça. Eh bien, qu'on y a là, ces mécènes colombiens, fait passer comme véritable autres criminels. Et pourtant, ce n'est pas eux-mêmes, parce qu'ils ne payent pas une famille, qui sont des criminels. Selon proches, frères et sœurs bien-aimés. Yo te meni mese nese yo nan peyi da iti sou preteks pou proteje yo kandida a la prezidans. Avan ke yo te lese yo nan la kou prezidans epi jiska ske yo tapral arete yo. E nan masin yo te vini, se te de veyikil ofisyel, se pat yo menm ki te levon bon mate alkay prezidans. Yo itilize mese nese yo kom bouk emise men po djam yo se payo menm. Loin dans notre sein, au fait qu'on est. Et pour nous, yo, yo été mené dans le pays d'Haïti en parlant de Madame Messiné, yo, yo été mené au sous les crimes, n'a bu pour être capable de présenter yo comme véritable criminel, comme c'est présenter comme monde qui commet crime. Mais nous témoins que Juge ale, juge toune, juge pase sou dosye a, an ye pa jam fèt, se pou kapab empèche justis la triyom fè nan kat dosye sa, pwiske mè sène yo pa gen an ye pou wè, an sèm avèk kesyon asasina prezident Jovenel Moïse. Donk, nan sèm sa, mèdam matmozèl zè mèsyè, fami yo siye not la, voye bay, pwòmye menis ka rikoni pou di fòk gen travay ki fèt nan kat dosye sa. Et, frères -sœur et sœurs bien aimé dernier juge qui était passé sous dossier ça, c'était juge Walter, eh bien, malgré l'immété ordonnance l'idée, mais jusqu'à présent, pas grand-chose qui fait dans quatre dossier ça, prison cassée, toutes mes scénarios larguées, bon, toutes mes scénarios, alors, il n'y a pas de sauveur, il a dans l'autre espace, mais jusqu'à présent, pas grand-chose qui fait dans quatre dossiers Se vre ke, panan komanseman wiken nan, genyen lesli volta, konon ate konsey prezidansyen la, kite peyi da Iti, la le nan peyi Kolombi, me chen kompatriyot, kanmem dosye sa. <laughs> e, kanmem dosye sa, yo pa kapa man yel. Me chen kompatriyot, ma preyan san ma vò. Koman mbre al pase pou mdi, me se ne inosan. Yo te peye nou bie ke go paket, la nap ga de rapor de CPJ mette de yo nan kat dosye si la, Gaye toi, vous êtes premier jour, l'assaut a été so lancé. Messieurs, c'est yo, même qui êtes dans toute réunion. Vous dans toute réunion, frères et sœurs bien-aimés, pour planifier. Vous êtes communiqué ensemble avec Badio. Vous êtes ensemble avec Solage. Vous êtes ensemble avec Vincent. Ils t'es à même côté ensemble avec Pasteur Fonge, Pasteur Bataille. Ils t'es même côté ensemble avec Badzio OK Ils t'es même côté ensemble avec John, Joël, Joseph. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, toi ça ont t'es à la tête, ils t'es éliminé Et tu es y a qui t'a participé dans la dernière réunion qui t'a faite dans Pétionville pour assassiner le président Jovenel Moïse, Gilbert Dragon. Lui-même, il li mouri dans la prison. Ils ont fait nous comprendre que c'est... Eh, Corona eh, qui l. rappelez-vous. Corona touye Monsieur. Ils ont dit que c'est Corona qui mais pas grand-chose prouver que c'est Corona qui touille, Monsieur. Eh bien, 17 autres, jusqu'à présent, ils sont en prison. Cinq juges passés sous dossier. Ordonnance ren, un renne, montez mais... Combien de la justice, dans le pays d'Haïti, condamné dans quatre dossiers, s'il Zéro barre. Zéro E wè nan dosye sa, ma klyansan ma vò? Jou, la jistis pren responsabilite pou li mwen fèt sou dosye asasina Jovenel Moïse. Gan pil mounou pa ta pense ka pa ba kod. E, ma klyansan ma vò, Esperance ge pou vin ba eksplikasyon, Léon Charles ge pou vin ba eksplikasyon, Fanny Prezident ap ba eksplikasyon, Claude Joseph ap vin ba eksplikasyon, Mini jistis ap vin ba eksplikasyon. Mini sete riyan an epok sa ap vin ba eksplikasyon tou. Ase monte desan, wap suiv, me, sa te vin asa, sa te vin asa, men jiska prezant nou pou kon konen ki es ki te peye pou touye prezident. Te ge 20 milyon dola ki soti nan peyi da iti pase dan sistem baken an Republik Dominiken pou talpeye mese ne pou vin touye jovenel. Ki es ki te deke se la jansa a? Se vre la jistis nan peyi les Etats-Unis, kebep li ziagren gede dosye k pale, zou, non, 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 li pap met dosye sa ou nan lari. Si li djou li pap met dosye sa ou nan lari, li klep ou kompren pe pa isye, yo implike jis nan kou nan touye prezident. Me kote asasina soti, se nan la jistis nan peyi da iti, paske rapple ou, an 2019, apre ne gyo te fin planif yo masak nan la salin, yo dou jo vne l fe masak la salin, juj, Roger Noël Cius frère c'est bien-aimé fait mandat mettez derrière Jovenel qui est-ce qui te fait espérance qui fait le fait fè mandat et immédiatement les finit fait le, fait joindre exil la guerre pied le Canada jusqu'à présent la vive et ce mandat ça qui prend le rentrer Kai e Jovenel Moïse qui prend le touiller Me joulé jò di a map klè ansan ma vò. Se vre ke sistem jistis peyi da iti a se vò lè selman gè la dan. Se asasè se kriminel paske asasina jovenel mo yis komanse nan la jistis pa gè deba sou sa. La polis implike jist nan kou, ok. Me ak sa ka pase nan peyi da iti aktuelman la, fwese se byenemè ou pa bezwe moun eksplikon ke tout klas politik la net nan touye jovenel wè. Wi. E tout sa wè ap fè la, batay, met nef prezidant, gou mè a goch pou mge kontrol sa, pou mge kontrol sa. Se pou li mè pa fèt sou asasina jovenel wè. Demè matè, gò proses seryò kap fèt nan peyi da iti, nan kesyon asasina prezidant jovenel. Mbaka chèdou, debi se nèk ki nan konsey prezidant jovenel. Tout ap an bakon. Tout net sa eksepsyon. Tout net ap an bakon pe pa itse. Kle. E ou kap ap wè, jovenel mo izmouri, men mwura tout klas politik la. Ma praplem te go jounalist ki tap resevwa yon palmenter nan depatman la tibonit. Le jovenel te lanse karavan chanjman. Li te dil kon sa, wè, sin ki te jovenel ateri ansama vek kesyon karavan chanjman sa, nap mwuri wè, nou pape existan kon nou. Pas se pou sal wè, misi yo gen nan jakout li, Pour saluer les choses qui dans le politiquement, on a tout mourir. Malgré les anecdotales, dans rat, vin dans le département de la Tibonite. Mettez le bas de sans rascamper. Renforcez le bas de la Griffe. Vous comprenez Pour projet parfait dans le département de la Tibonite. matériel qui t'achète pour faire route, il y a des là, dans les commissariat, le tribunal, etc. Men malgre sa neg yo mouri. Jovenel mouri mou jovenel tou ale ansam avek tout las politik la. E fre se so bieneme ou demet retire sa ou fure sa ou retire sa ou fure sa ou retire sa ou fure sa. Lap toujou bon menm rezil ta. Pase menm si woy yo batay me chèr compatriot yo aranje yo. Ke si yo asasina jovenel Moïse la fok yo kase fe yo kouvri sa. Mem souwa yon ap tante denose lot po kipo, mem sou tonde yon ap prele zanm fizye lot, me dosi asasina jovenel la, yon pa prele souli mem, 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 mem. Nan, sa a rele pa manye pa touche, pa ale nan pati sa a. Apre asasina jovenel, la valas ki pat me wè pe achete ka jodi akote yo, nan mem konsey prezidentiyen. pitit de sa lin ki pat de se kon lak pe achte, ka kote woy yo, mem kote pe pa isye. E mem soute de sa batay ak sa, pou pos, yo pap riveloen. E no? Non monshe, riveloen. Pas e. se de pou bral riveloen, bral rale dosi asasina jovenel mette sou tabla. Jovenel mou izmouril tou ala klas politik la. E kelke swa sa neg sa yo fayayay, kelke swa sa yo fay pou yo rejenere tet yo, bagay kon sa l pap ka fèt. Jovenel Moïse te djou li krasel, li krasel net. Pouvoa sa pe pa yisien gen anmen lan, pa ge pi yes moun kap kap relanko. Efektivman. Pase goun volim de zon ou te fe. Goun volim mechans te ou te fe. Fak ou kopren. Apre moun sa pa la, mem sa te fe apre al toune kontou. Bonjour, Désir. Gouvan lume gang ou te mette nan peyi ya. Aton, gou seri de Aïsien ki djou, jovenel Moïse te nan gang. Se jovenel de Moïse te nan gang, i dap moure. Anou, anou sensè. Yo, i ba dap moure, mouche. Se jovenel ki fè, jenèf, pa sa? E sa yon pe ekspliko. Se jovenel ou te fè jenèf, aton, boum zwa gaye. Jovenel fè jenèf, Et puis nous arrivons assassiner Jovenel T'as bien, oui. Gardez la logique là, vous ne pas ici. c'est Jovenel qui te monté Genève. Attends, Jovenel fait Genève. Et puis nous assassiner Jovenel qui plus passé 80 policiers. Qui t'a sécurisé. Nous avons chaque policier 1000 dollars Américains. Jovenel fait Genève. Nous arrivons à assassiner dans la Kaili. Et puis nous ne pouvons pas craser G9. L'Indefèle? Je venais qui te Genève. Je venais ton chef gang. Je venais ton chef gang. Et puis nous arrivons tout yé et nous ne pouvons pas craser l'autre gang. Tu es qui te pipi, gang qui est sans légitimité. Gang de me mate lan prons, nou prons pro rezolusye, pi nou di nou pral touye, nou touye, nou nou fini, nou deke sekantite la ajon vle, pi nou bay la polis pou asasine, pou, pou, pou mene operasyon pou asasine, prezident ou asasine, pou mene operasyon pou elimine, ou pasye bay problem. Ata nou touye jovenel ki te prezident, e pi kounya la, ti chev gang sal ka te ka bay problem, nan pa ka met, mene operasyon pou mene sekirite, nou sou blof, mesye. Hehehehe Nou soublof! Nou soublof! Bas se mwen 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 mtete mwen, lè m ap gade, yo seri de mamb, parti politik nan radio, ki tap djou yop vil mwen Giyom sam prezident, fwese soub yon ame, goun dosye ki ekstremman epotan. Lò pren André Michel, André Michel sou kapil Kansè an denye nivou pe pa isi pou peyi da iti. Ok? Jovenel Moïse Potko, mim prezident peyi da iti an 2016. Tane bien. Jovenel Moïse Potko prezident. André Michel, devan kamera ak Mikola Presli djou. Yu apre du peyi an san si jovenel prezident. A ki san apre du lan san nan dap wè mèm? Boulè ka o tchou, nan mò chè. Pou di wap redu yon peyi an san, e yon fel vre. Jovenel mo yi spot ko prezident, ne gladzou lap redu yi Haiti an san, el fel, e joulè jodial, lalap viv, peplap viv an san mavel. Defro wap gade nek sa okap, vive pou wap gade popilasyon wak ap mouri. Fwese sebyen, ne men meto waj sou kem di pepl an nou, poko mouri nou, pase volè sa an nou. Nou la, nap sitire yo, nap viv an san mavek yo toujou. Sa yo te di nou ki pa bon an. Yo ma rekomplo, yo touyele, pi yo mèm yo re tla sityasyon vin pi difisil. Yo ap viv, yo ap respire, yo ap manje. Ki la jen yo ap manje kon la jen pe yia? Nou san wot. Nou remi konsen nou yo. Nou remi nechet toksik nou yo. Nou remi fatra nou yo kap dirije nou. Kap ban nou problem. Nap viv an san ma vekran vet yo. Nou remi rat do kalen nou. Se normal pou yo pete fiel nou. Pase nan aksepte yo. Je venè l'pot ko prezident lè l'djou kon sa. Y ap redu beya ansan. Pou l'redu l'ansan, se ak ki sa pe pa, pa y se? Se pa avèk manifestasyon. Pou l'redu beya ansan, fò l'renforsè gang. Pou l'redu beya ansan, fò yo aktive kidnapin. Pou l'redu beya ansan, fò se se. Fò yo... vide lwil sou wout, pou re dju pe ya ansan fwa yo koupe wout, pou re dju pe ya ansan fwa yo empèche prezident travay, pou re dju pe ya ansan, fwa yo dju yap foute prezident sou flèd fwa voè moun, al fè de zot, touye rache, etc. Tout sa, pou yo kalagel, sou kont prezident pou yo di se prezident. Kap fè tout de zot sa yo fok lale, epi lè l finali, sak pase. Bam, bam, bam rezil talo. Sin pa tra sou eksemp sou chagren politisyen nan peyi da iti. Sityasyon pa p chanje nou. E mpa kache di nou. Ouè e mwaman sa? Sa se mwaman pou n chanje sityasyon mwem. Se mwaman pou n vire seke la pepaise pou n mene l devon potka y politisyen yo. Se pa violans non apreche. Mwen ap kleyan sa mwa vòw. Sa se moman nou pa karatel. E, map kle avantou, se ke la nati kampè ansan mak nou. La nati pou nou. Paske, frese se bien eme, chak sa neg yo fe pou yo ese, kase fe, kouvri sa, ouwe kou yo rive pi devan, zem pete. Le konsey presidansyel tap monte ki sa mte djou. Mpa djou bagay sa pa prive lwen. Se pa pesimis, nan m pesimis. Mè m djou li pa prive lwen paske sou ki sal montè se sou krim. Tout sa wèk montè sou krim, mèm sou wè, y ap fè semblan la p machè mèmè l pap djure. Se sou komplo l montè, li pa ka djure. Koman m wè l pase pou l djure? Dènyè mèm ta palan se m avan, m wè djou kon sa? Si se pou m wè, tout gouverne m an gari kon y an te met alè. Gari kon ite supose ge ta demisyone depi jodi ya menm. Pou konsey presidensyen la, vini yon sema vek yon lot gouvernement pe pa isye. E le yon vini yon sema vek yon lot gouvernement, ou pensey yon lot bagay ki prel fèt? Ah, ah. <laughs> hey! hey! Mim si yon nou mey, yon nou mey, yon nou mey, yon chanje pa gen yek serye kap regle paske nou pa onet se sou o krim. Bagay sa monte, li pa ka ale pil wè ke sa. Li pa ka bay rezultat. Gen moun ki te di moui, se blan pabli e se blan ki de el ki blan. Mou bon bagay la monte sou krim epi li pral fon bagay nan peyi ya. Mou mèm se sa kwe mdou. Si neg sa yo arrive, fon eleksyon kredib, onet, mba pal avon. Moun pa vin la sou platform si la pal asan mba avon ankon nan miko. Neve mba fe sa. Parce que, pour exemple la vala sa bataille faut que change ministre et affaires étrangères là faut qu'il ministre finance mais changer pour mettre qui est pour venir faire qui ça pour venir faire qui ça changement pour faire qui ça parce que en pile fois nous relevons le président ça OK nous le président mais voilà le pour faire qui ça pour pou m vin volè, pou m vin rish. Pase moun saki la, goun lot goup kap touche l'ajan, ok? Goun lot goup kap touche l'ajan, mwen mèm senti sam genan mèm nan pase, fok mwen pren po sa. E pi goun lot goup ki kapè derli, mèm i di fò roye sa ale. Goun lot goup nan sepeti ak pral kapè kpal din, nou la vala sou pa kapren tout sa. Yo pral kapè fars li. E me koun ya la dim ki kote avansman pral fet, se nou yon kap kontinye gouma klot. Tout anton nou yon pa gade lot nan, jè pou nou di, Mè se fòn nou ki te vò lè. Pase, pabli yè nou tou yon prezidant. Rapple ou sou prezidant elu, yon asasine. Sèt mò jòvnel mò yis te rete, pou mò dal fini yon tou yel. Kounya la, si prezidant te rete sèt mò, yon asasine lè, ou panse, kesyon kre yi prezidansyèl sa prey mè yi reziltan? Mè <laughs> pa isye gado zok yi kokè nan gagan yò! Ayayay, ge mò djè! Fou Fonko... kò! Selze monsye, zo akole, li pa ka monte, li pa ka desan, li rete red, toufe lak toufe vakaboy. <laughs> Gede neg la aktuel men, ou di ket men, pou ki san te touye jovenel? Pou ki sa? Yab di monsye, nou fo er awi? Oui? E mwen men map kler ansan ma vaw. Tout o tan, san jovenel mwoy is pa fin lave salge pou lave nan peyi da iti. Tesole mèche kompatriyot. Hm. Aïs si yap kontinye tombe. E pa tro lontan, map re-anonsè ou sa ankon. Pa tro lontan, goun batay kap pete. Mbakon ki yes kap deklanche, mèm kone batay la pete. Batay sa pral fèt ant klas politisik yo. Goma tenge pou nile ventan de politisye sara le zami fizye sal, pa bezon gang, nil pa bezon polisye pou l fel. Goma te ka prive, groub neg ne sekte prive, milat apra le zami ap fizye milat. Goma te ka prive, populasyon apreman chet li pou l pati de bandi, bandi apreman la pati de politisye ak om dafer. Paske map digou sa ankon, nou nan denye lin do wat la. Nou devan miya, nou pa kafe bak. Soa nou monte miya pou nou dravese, oubyen nou tobe nan tou. Men mpa santi ge bak kap fet nou. E freze sebyen eme, bagay yo telman vin kle devan genou. Kan ti ten neg politisyen wote ame, paske koman yo kon fel. Ame jen gaso. Fait des ordres, président allez. et puis après ça, ils a mandé des forces pour venir éliminer Gangnyo encore. Et puis il a régénéré tête. Mais Jovenel tellement fait résistance ensemble Samakyo. lui. Papa, ici, ce pas tout ce bataille pitié, non Jovenel Moïse tellement fait résistance ensemble avec Ne arrivez gens no arrivent au Kafou, en, dans la police nationale, vous gang Gangnyo. Les gens pas, au Kafou, fait fait gang rentrer dans la police nationale, oui. Et que déjà gagné en pile mauvais grande depuis la période Aristide parce que quand paquet monde dans la police il pas jamais passé dans l'académie. OK? Mais comment tu t'es qu'à comprendre? Négri arrivé dans le no fou. Yo fait soldat vite l'homme soldat j'ai Rentré Rentrez dans la police nationale, montez fantôme 509, son dans la police là. E raple ou ambasade merike, te met not de an, te di fantom 69 sou goup teroris. <laughs> e pi apre, komprenn bye, apre asasina jovenel, rite lom denonsen fran disel bek kon men kontan sanavel kap fe reinyon. Ki vin chef polis? Ki vin chef polis nan figi nou tout? Le ambasade ak apel do konsal pala gang yo tan zan tan. Mwen sa pa etone, mwen sa pa deranje, mwen mwose le gang kap dirije. Sa gang kap dirije nan pekoun ya pou sa deranje. Si paye atap foksyone, se pa ambasade atap vinjou li pala gang nou. Servis etelijens nan paye atap, di ambasade sa, ou pa gen doare et sou teritouan nan. Paske wap renfose gang, wap finanse gang, wap komunike ansan ma gang maten midi swa. Ki etasyon? ambassade haïtien aux états unis qui pourrait rentrer en contact ensemble avec un gang l'état pas ça et pa m'ba quoi ambassade ça même connaît qui côté alors qui zone pas capable n'importe quoi pas quoi elle même connaît même on ne pas aller aux états unis on débarque là en république dominicaine l'autre des consuls ambassadeurs c'est c'est Il fait a comme toute base bouze et ça seulement, il y OK Allez voir pour vous arriver dans nos cafes, pour y'en en an contact avec à gang, pour y'en avoir vingt-douze, nous parler de temps en temps. Il pas a pas de arrêter l'autre nous Parce que le service secret de la République dominicaine a dit tel ambassadeur a communiqué avec la gang. Son ambassadeur a parlé avec la gang. Qui est intention dans le pays Déstabiliser Créer des ordres qui mission a elle pour le pays a? Ebyen eh pe pa isye. Si yo ba sa de a gade la lwe, o nom gen denose ki te nan fantom 609 ki tap touye, ki tap kraze, ki te fe tentative kidnap an prezident vin chef polis. Li konen divers loat ki an dek osay prezidential ki patisipe nan touye prezident. Nou. Sa gen yeme yu baka bala gen gen. E la pala gen gen, la ap finanse la polis, la ap chache kenyapou pou vin bon sekirite. Qu'on y a dit ou pas v'le. Souvenez-vous hein? comme ça. fort comme ça. Dit ou pas v'le. Dis-nous, merci ou pas besoin de supporter pour dégage ou pas qu'à faire ouais. Et même si -well on a fait une déclaration, pas qu'aucun dirigeant ici cap même loger douane. Même organisation doit, on ne pa peut pas loger douane. Di... Et monsieur l'ambassadeur, non, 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 pas supposé. Non. C'est <laughs> vrai. Quand elle va le manger elle-même. Même si... Même si l'ambassade a monté dans le même salon ensemble avec Babé et alors, ont été dans le même côté ensemble avec ça Palace. Et, et puis, so what Et puis, <laughs> <cười> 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 qui est-ce qui prend la décision Premier ministre Tchoul. Conseil présidentiel Kidnapper, gang, voler, assassin, tout est président. La société Qui kote? La police nationale Qui est-ce qui a financé Lui-même. Yap foutou gaz. Swa <laughs> so an bra konsyans de etan nou pou nou fe peyi nou. Ou biye gede bagay kap pase, se bouchen oubrel. Mwage pou ple? A vin tire pie, vin sal kon. Wadout sa kap pase, ek kon nou nap sal. Ek kon nap sal. Biye sepli la gel blou nan fikin nou, tout epi ya lo. San ka fe, san ka di. Sal nap sal kon nou. Aske rem�� nou reme lè nè nou ansem avèk derigol la rim pou la plonje ti serviet ban nou pou nap siye nè nou. Mem si gen l'ajon nan peyi ya pou nou finanse la polis pou nou pren responsabilite nou, nou pa pfe sa. Nou go pa ke dirijan batè midi so, yo priye pou ge katastrof pou yo ka jwen ed. Ame konya la. Si pande yo bay ed la, yo bay gang yo ti ed, nou pa pleye. Pa pleye! Yo mem ka bay fos. matériel, ont même ka d'entraîner la police, ont même ka bay la police matérielle parce qu'on pas jamme gen moyens Et vision nou OK? Et puis li même encore li la communiquer ensemble avec les gangs pour question sécurité ambassade faut les sécuriser tête li. Les oui, négocier et alors, s'il carré les parler ils ti bagaille li bay tout pour pour sécuriser tête li. Oui, il bay pour sécurité et sécurité la chercher. Mais ça pas empêché de financer la police pour bon sécurité. Kounya la... Si li men kap finanse, kap bayi formasyon, li oblijere li le monsye ame pou li di yo men, what's up nègo, ya yeah, men, li komunika sa mavel pou kesyon sekiritel, donk e sa la bayi formasyon la, ou e la sekiritel dan tout sa? Se a nou pou nou pran responsabilite nou, yo pale nou nou refize tande. <laughs> Menan matpwasele se monsye, an nou rentrenan esolite nou pou chou le jodi ya, apres sa na pran direksyon. Peti gwaba. Ay, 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 men somi, men somi, gade kok nou la kou kapve pou la. Pou la fatigen. Nou sa se kade jan. Pake organizasyon dwa moun nan espasa. O sel ti maman pou l gade kok ki retate a kapve el pou de chepye. Sepe iday ti, oui. Ay politisyen okan ba. Sa e pepa isyen be. Brou, ni tombe. Woy! Woy! Ha? Ah, yo fina maman pou la. Oh, l'eternel papa, yo fina vel. Yo fina moi pou la, garder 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 pour la faire résistance pour le pas tomber. Allègrement pas capable de plonger bli oui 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 oui. Yo fina ensemble avec pour la oui. Yo dé pas chal gardé coq. Ah! Wa ouais, wa ouais, moun ki met met pou le sa yo a coq ça, li méchant. Ou pas ka fò bagay comme ça. Ça est situation Haïti avec les politiciens peu haïtien. Oh! Le ten el va pa oubli pou Gade kok me zami tout kouri pou balon ba Bokou nyal la Le pou le sapon zi eske la koni ki es Zi sa el baka kone Sa se violons M ramase paket mwen Koz abitan pa mize la vil M prale Me map kito na bra pa pa modji Paske se li menm sel ki kapab proteji ou Ba ou la vi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nap kwa zi nan lot videyo Ou revoar